Yon nimewo fi nan lari p ap yon big deal pou ou. Aprè w fin gade videyo sa a, pran chèz ou. Nou pral ba w 3 teknik pou w pa jwenn refi nan pran nimewo fi nan lari. Brèf, nou p ap pèdi tan, n al dekouvri yo avè m. Byenvini isit kote tout bèl sitasyon yo kache. Yeah, jan w tande l la, gon ti nana w ap koze, pawòl ou fini. Pa fatige w, ou renmen l ou pa wè ki fason pou rive sou li. Ou bezwen bèl ti pawòl dous pou fè kè l kontan, fè l panse avè w, fè l reve w. Ebyen, se nou! Wood 509, pa bliye nou se top la nan zafè sitasyon kreyòl. Abòne san ezite, ou p ap regrèt. Ou kwaze yon fi nan lari, ou pa menm konnen l. Depi o debi ou gentan di, cheri ou ka fè m kado nimewo w? Non, ou riske a 2 repons sa yo. M pa gen telefòn. Oubyen, si w ta wè yon telefòn nan men l, l ap di w, telefòn nan pa pou mwen. Rezon an senp, paske ou mal pati. Eseye teknik sa a. Rapwoche fi a, salye l epi di l, ou ka fè m kado yon minit silvouplè? Teknik sa a gen 2 volan. Li ka ba ou l e li ka pa chwazi ba ou l tou. Si l ta ba ou l, jis pran telefòn li an, tape nimewo pa w la ladan l, jis bipe l. Sa w tande a, ou tou gen nimewo l. E si l pa ta chwazi ba ou l tou, l ap toujou di w, m pa gen minit. Ou menm, ap reponn li, se pa yon minit telefòn non, se jis yon minit nan tan w. Pandan l ap souri, tou di l, non pa w se kòman? Pandan l ap mande w pa w la, tou poze l yon lòt kesyon. Pa di l, se rizèl kat sa a, se li k pral delivre w talè. Fè ti konvèsasyon bazik avè l, pa montre l okenn entansyon ke w pral koze avè l, jiskaske minit lan ekoule. Rale telefòn ou, gade lè a, epi di l, m te mande w yon minit, m pa vle pran plis non. Men kèt, gen yon bagay m t ap bliye di w. Non m. Anfèt, non sa tèlman lou, m pa janm renmen repete l non. Ok, m ap di w li pita lè n ap ekri. Sa w panse? L ap di w, ekri, bon w pa gen nimewo m. Tou rale telefòn ou, mete l sou klavye, lonje l ba li. Sa w tande a, nimewo tonbe lontan. Ann pran dezyèm metòd la kounye a. Pa janm mande kèlkeswa fi a nimewo l konsa. Silvouplè, ou ka fè m kado nimewo w? Ban m nimewo w non, tanpri. M ta renmen gen nimewo w, silvouplè. Fi pa janm fè kado, ou dwe montre l ke ou merite sa w ap mande l la. Brèf, mande yon fi nimewo l pandan ke w ap sipriye l pa ka fè l ba ou l. Okontrè, l ap fè fi a pran ou pou yon gason ki ba, yon gason ki pa konpetan, yon gason ki maladwa. Sa w tande a, ou tou pa nan nimewo. Eseye teknik sa a, l ap mache. Apwoche fi a, salye l, answit, ouvri yon konvèsasyon bazik, 100% amikal avèk li. Veye yon moman nan konvèsasyon an kote ou santi li alèz. Kreye yon senaryo kote ou pral mande l yon konsèy, yon fason pou w ka jwenn bon jan enèji ke w ap chèche a. Ban m yon konsèy, m gen yon ti sè m, li cho pou l fè tatou menaje sou li. Pandansetan, li poko menm gen 2 mwa avè l. M santi m pè anpil pou li, paske li poko byen konn misye. E l di m, ke m vle ke m pa vle, l ap fè l kanmenm. Sa ban m anpil pwoblèm. Kèlkeswa konsèy li ta ba ou a, dakò avè l, answit di l. M vrèman renmen enèji ke ou pataje a, li 100% pozitif. De nos jours, pa fasil jwenn moun sa yo nan antouraj ou ankò. M ta renmen rewè w. Fòk nou pataje nimewo. Ban m ba w pa m nan. L ap lonje w telefòn nan epi w ap mete nimewo w, ou voye l ale, konsa w ap tou gen nimewo l tou. Ann pran twazyèm nan kounya. W ap parèt sou fi an epi w ap salye l epi di l, Chéri, telefòn mwen te nan pòch mwen la, m ap chèche l m pa wè l. Silvouplè ou ka prete m pa w la pou m ka eseye sone l? Ou wè la, sèlman si l pa ta gen minit pou l pa ta ba w li. W ap pran l epi sone telefòn ou an, epi remèt li l. Lè w rive lakay ou, rele l, di l mèsi paske l te chwazi ede w. Zeldo, te gen yon zanmi w ki te wè lè li tonbe a, li te pran l pou ou. Ba w nimewo tou nan men w. N ap kanpe la pou jodi a. Se de twa teknik ki pi fasil pou pran nimewo yon fi. Yeah. M espere n te byen enjoy ti videyo sa a.